m anpil. Jodi a m pa t janm panse mwen ak pitit mwen t ap separe jan n separe a. Se yon moun ki rele m nan telefòn, li di m l ap kidnape pitit. Li pa di l ap kidnape l non, li di m pitit mwen nan men l. M di kòman pitit mwen fè nan men w? Li di, sa w ap vin di la? Li di nan telefòn nan, tiye manman an! Yo, Bagay tout bon? Wi, nanm mwen sot sou mwen, l ap gade m anfas mwen. M bliye nimewo telefòn kote pou m rele, m pa konn sa pou m fè, m prèske rive Kafou Ayewopò. Pitit mwen lekòl Mè Lali, epi m tou vire machin mwen. Fap, m vire machin nan, m al lekòl la. M mande pou Regina, yo di li lekòl la. M di mè a èske m ka wè l? Li di non. Epi m esplike mè a, li di ou mèt rete la tann li. M rete la yo ban mwen l, yo fè sa nan jedi, nan dimanch m pa di ni manman l, ni pyès moun anyen. M annik di manman l, w ap oblije fè yon ti deplase avèk Regina lendi si Dye ve. Manman di non, pitit la lekòl, m di non, m ap gentan esplike w, fòk nou deplase. Epi m deplase pitit mwen. Men lè sa peyi a potko sakaje konsa. Ok? So m deplase. Epi m ap gade men, fè nenpòt, dèyè do pitit mwen fò m fè nenpòt 4 mwa kè m pa janm kontan. Tout sa m fè m wè kè m pa janm, m pa janm rann kont sa k fè sa. Se yon chagren pitit mwen. Avè m pou pitit mwen dòmi. Pitit mwen p ap dòmi a pèsonn moun. Pase men manman pitit mwen nan chanm avè l, men m nan chanm mwen. Avè m pou l dòmi, li p ap dòmi a lòt moun. Ou konn sa m vle di w? Pitit fi e pitit papa. Oh! Sa vle di kounye a m di, m mouri. E m konn ale m al wè pitit mwen, lè m prale se rèl dòdje pitit mwen ap kriye, mwen m pa ka kriye devan l. Yo menm fò m al kriye, fò tòg la al kriye nan kwen. Konprann? Ou pa vle wè w fèb. Sa pa gen tòg ladan l, m ap kriye, ou konprann? Epi pandan m ap di w sa, jan w wè moun mwen ye a, pitit mwen rive lòt bò, li pran imilyasyon tou wi menn. Alèz. Peyi sa a frè m. M fè efò, m sonje pitit mwen ap pede di m fò l al nan pisin, fò l al nan pisin, m di met grenn nan dèyè m, jan l fè l fè. M ale m di m ap lon ka a tout pisin. Paske pitit mwen toujou bezwen al nan pisin. M mete pitit mwen, m ba l liks nòmal. Epi yo kouri dèyè l nan peyi a, yo kouri dèyè l, m oblije retire l. Ou konn sa m vle di w lan? M ap gade pitit mwen rive Etazini, gen de bagay ki rive pitit mwen, m konn pa ka dòmi. Lè w wè m sou bato, m ap trip yo, se imilyasyon pitit mwen ap pran nan peyi blan. Epi m di gade kay mwen, gade kay pitit mwen, gade tout bagay, gade tout sa m fè la. Jodi a pou mwen menm ki rive nan nivo sa, men sa k ap rive m. E kiyès pou m di mèsi? E pa lòt moun mwen di mèsi, mwen di pèp ayisyen mèsi. Paske se yon grenn bagay pou nou fè. Se tèt ansanm pou n mete. Se yon tèt ansanm wi. Ke mwen di. Sa se yon gwo pawòl ou di la. Se tèt ansanm. Sa pa egziste pou moun sa yo menm. Tèt ansanm jodi a t ap gen pwoblèm gaz sa a nan peyi an. Non, nou pa gen tèt ansanm. Sa, son, mo sa twò fò pou nou. L'union fait la force sa twò fò pou nou. Si nou te met tèt ansanm jodi an la, nou t ap gen tout moun zòn gentan pèdi nan peyi a pou granmesi. On ekip moun ki mouri, e se moun ki ap itil peyi a k mouri pou granmesi. On ekip moun ki kite peyi an la, ki vin pran desepsyon nan Repiblik Dominikèn. Mezanmi. Fanm nou yo, yo vin la, yo oblije vin nan panyòl. Lè m di nan panyòl la, piga moun yo panse yon lòt mo. M di konsa. Nan panyòl. Ou konprann sa m ap di? Jodi an, se yon tèt ansanm sèlman pou te rezoud tout pwoblèm wi. Jodi an, yon tèt ansanm ki di Gran Ravin pral rankontre vilaj avèk Ti Bwa, yo pral chita, yo di tande non, nou met tèt nou ansanm, an nou rilaks, peyi a fonksyone. Pou nou di Kwadèboukè, e Kanaran, tout moun sa yo met tèt ansanm, yo di ok, an nou met tèt nou ansanm kite peyi a fonksyone. Fini, yon grenn bagay nou bezwen, nou deja pa yon nasyon ki anpil kòm pèp. Poukisa menm nou menm n ap detwi lòt ankò? Se peple pou nou t ap peple, mete moun tout kote. Se sa pou nou t ap fè menn. Yep. Ah monchè men, nou mouri menn. Nou mouri nan tout sans menn, Doc G menn. Men banm di w, pou mwen menm, ou pa yon nèg ki petèt, ou pa chwazi al viv nan peyi etranje, se paske ou menm ou santi ou gen responsablite pou rete Ayiti, pou fè sa w gen pou fè, pou sipòte, pou patisipe e òganize yon pakèt bagay ki kapab ede peyi a. Men poukisa w fè chwa voye pitit ou viv aletranje? Bon, mwen menm m pa fè chwa voye pitit mwen aletranje, men m pa t gen lòt chwa tou. Paske pito m mouri men pitit mwen pa mouri men. Jodi a mwen la m konn ap poze tèt mwen kesyon, èske m renmen m renmen Ayiti vre oubyen m rayi tèt mwen? Nenpòt moun ki gen mwayen deplasman ki rete Ayiti, se yon sèl kesyon pou poze. On gwo bagay ou di la. Èske l pa renmen tèt li oubyen l renmen Ayiti? Si m malad la, kote m prale? Mande Bondye padon, yon vye stroke pran n la, nan ki lopital m prale? Kounye a pou al lopital, kounye a se yon sèl slogan, mache a gaz ou wi. E sa k ap deranje w yo ka ba w stroke trè fasil. Wi, tande, poukisa m al fè pitit mwen sibi yon bagay ke l pa menm konnen? Se pa yon volonte m genyen, se pou sa lè m sonje m te, lè yo te mande pou m fè, lè manman Regina te mande pou l fè Regina lòt bò, m di non. Se pa kote w fèt la k ap fè w moun ou ye a. Paske m ap gade gen de se bon ameriken lòt bò a k ap mande nan lari, ki dejwe, ki pa. Se moun ou ye a. Yon bout viza pa ka fè yon moun chanje kòmsi ou wi, ou ka gen yon viza ou rive Etazini, ou gen liy ou, w ap gen chans pou yon lòt bagay. Ou konprann sa m ap di w? Men, si w pa t gen tanperaman an, si w pa t konn sa w vle, si w pa t gen volonte a, ou te mèt gen rezidans, ou te mèt citizen, ou still rete nenpòt moun. Ou konprann? Mwen menm m fè chwa voye pitit mwen ale, se paske gon bagay ki rive sou mwen, e pito se sou mwen l rive, te rive sou pitit mwen. Bon, sa w sot esplike a la frè mwen, li di menn, imajine w, w ap relax ou, w ap enjoy epi yo rele w, nèg la di w pitit ou, pitit ou nan men m. Yo, m p ap ba w manti, pa gen moun nanm yo p ap sot sou yo frè m. Non, m di w nanm mwen sot sou mwen, m bliye nimewo telefòn lakay mwen monchè. M bliye tout. E m ap di w, e tou dènyeman m esplike manman l poukisa m te voye timoun nan ale wi. M pa t janm esplike sa non. M just, sèl zanmi m ki bò kote m ki konn pwoblèm nan. M annik rele nèg patnè m yo, m di ann desann nan lekòl Regina avè m. Tout nèg desann, pandan m nan machin nan m esplike nèg yo. M di nèg yo m pa gen lòt bagay, m oblije, m oblije fè yon lòt wout. M dakò. Ou konprann? La, men jodi an, men menm mwen chwazi ret la, Dòk di m p ap ba w manti, gon grenn bagay ki kenbe m la. Pi gwo bagay ki kenbe m la, se jan m grandi a tout zanmi m yo. Kòman m ap deplase kite yo la. Yep, yep. Youn nan bagay ki te fè m fè yon pakèt, pakèt, m jwenn yon pakèt posiblite m te kite Ayiti deja ki fè m pa t ka kite, m di kèt. Yon pakèt nèg ou leve avè yo, nèg y ap goumen avè w, nèg yo toujou sipòte w, epi w ap vire do kite nèg la nan mizè a menn. Wi. Wi. Anben, anben sa m di w, m konn di yon moun sa, men Ayiti se pa lanmò k separe w a zanmi w sèlman non. Paske prèske tout Ayisyen an vwayaj. Yep. Gen de fanm nan vil la, yo di w, ou di yo m ap ba w yon djòb bòlèt, yo di non, mwen menm kote m ka al vann bòlèt. Men machann bòlèt la, apresa w pral kouche avè l pou l ba w yon 1000 goud, yon 2000 goud. Ou konprann sa m vle di w? Kijan w santi w? Menm jan yon nèg m te di m ap ba l yon moto, li di m trete l an paran pov. Oh paske m ap ba l moto, m di tande, m t ap ba w moto a se paske w te konn tcheke m anpil. M t ap fè yon jan, m stop tcheke an, m ba w jere tèt ou, menm lè w pa al fè trafik moto, ou te ka al ba yon moun fè trafik lan pou ou. Epitou, ou pa pi bon pase yon nèg moto. Nèg moto a gen yon biznis kotidyen nan men l, li wè kòb chak jou. Yon chofè moto pa ka grangou yon plat diri. Se pwoblèm yon chofè moto pa ka genyen. Paske li gen yon biznis nan men l, li dwe wè kòb chak jou. Fòk ou di m paran pòv, poukisa? Paske ou di ou t al lekòl, ou t al nan inivèsite, ki diplòm ou gen nan men w? Ou t al lekòl pou te aprann li, ekri, al met moun dò travay. M vin la m wè tout bagay. Dominiken l ap lave machin. Epi ou gen di gade yon bèl dominiken k ap lave machin. Di yon bèl dominiken k ap lave machin. An e sa w wè? Ou pa wè gen nèg ap vin travay pou l ka peye kote pou l dòmi, pou l manje. E sa l fè. Ou pa Jodi a pa kite konplèks pase w. Bò lakay la gon bòs ebenis, ou t al lekòl pou al fè ebenis. Pandansetan lè w bezwen yon boutèy wonm w al di bòs nan zòn nan, ban m achte yon ti plat pou mwen. Kijan w santi w? Prete m yon monnen m achte yon ti plat.